Kòman nou ye tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la, si w fèk tonbe sou videyo nou yo pa ezite abòne kounya, kite yon kòmantè kraze bouton like la. Epi aktive klòch notifikasyon paske m toujou fè videyo de tanzantan sou atis yo m konnen kap enterese w. Nou ka wè m gen plis ke 3 jou m pat poste videyo, se pa news ki pat genyen men akoz pwoblèm peyi a m te poze pou 5 jou ebyen jodi a nou back ak yon videyo. Nan videyo jodi a m pral pale nou de 6ix9ine ak Blueface, nèg sa yo kap fè anpil pale de yo nan moman sou entènèt la, ebyen bif nèg yo vin pi konplike. Ret gade video sa jouska lafen, m pral baw tout detay. Bif Blueface avèk 6ix9ine la sak fè rive la nan moman se aprè yon video kote Blueface tal fè yon tatou, nou ka wèl nan video a, Blueface ekri nan tèt li NYC, Luxury, ebyen 6ix9ine li menm nou konnen ki toujou ap chache pwoblèm, atake nèg yo, li te fè yon kòmantè anba pòs la kote l te di, Blueface dwe nèg yo lajan, li pa janm peye bijou l yo. Aprè sa byen rapid, 6ix9ine te kontinye li poste yon video kote lap machande yon pri chèn li pa menm ka achte, Apre sa yo moutre nan videyo a kote lap ekri menm bagay la nan tèt li, men se ak yon penti. Men apre sa 6ix9ine fin fè a, Blueface balanse misye nan yon eta sanparèy. Blueface poste plizyè imaj kote 6ix9ine bat Sarah Molina paske l tap mande l kòb pou okipe pitit yo a. Misye met screenshot kote papa 6ix9ine tap mande nan lari a, apre l poste foto yon nèg ki konn fè bijou ki fè konnen 6ix9ine dwe l 25 000 dola li pa janm peye l. Apre sa ankò sa Blueface di ki pral kraze 6ix9ine nèt, se kote li di pitit ou grangou, papa w nan grangou epi wap mache ak pil lajan sou w. Sa son wont li ye. Aprè pòs sa yo, 6ix9ine ret nan li menm li pa di anyen ankò. E map di nou nan moman Blueface pa gen Instagram yo delete kont misye a nou pa konn pou ki rezon yap pede delete kont misye a konsa, men aprè kont misye a fin efase a li te fè yon tweet kote l di 6ix9ine report tout sa l te poste yo se sak fè Instagram delete kont li a. Aprè l di 6ix9ine fè snitch sou li. Nou konn 6ix9ine son nèg ki trè aktif sou rezo yo ebyen li te fè yon kòmantè byen rapid pou l te di. Blueface te ka fè tatou Instagram lan nan tèt li konsa yo te ka rebal kont lan ankò. Se pa li menm pou l vin di sa. Ebyen DJ Akademiks nou konnen ki la pou l poste tout news, li te reposte tout sa 6ix9ine te di yo, aprè 6ix9ine di Akademiks konsa pou l sispann poste l avèk sa, an palan de Blueface. Epi l di son karyè l ap bay Blueface lè l ap pede poste l konsa. 6ix9ine di li gen 23 milyon abòne sou Instagram, Blueface li menm li gen 0. Li gen 10 milyon dola sou net worth, Blueface li menm li pa gen yon goud. Pou fini, 6ix9ine di li gen plis ke yon douzèn hit, Blueface li menm li gen yon sèl. Epi li fè konnen pa poste la nèg sa ankò. Jan nou sot wè tout bagay la, se konsa bif la ye. Daprè mwen menm, bif sa poko ap fini e lap rive lwen. Nou rive nan fen videyo a, se tout news sa nou te pote pou ou. Abòne kounya si w poko fè sa, bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l avèk zanmi w, kite opinyon w nan yon kòmantè. Randevou pou yon lòt videyo, babay tout moun, baw, baw.